Michelle, son moun andeyò ap mande pou ou wi. Oh, kiyès sa, Fabiola? Wi. Oh, di l antre non. Ok. Vini non. Kote w ye la pitit? Vini, vini. Bon lòt nèg? Ah, m ap pran, m ap pran. Cheri, gen plizyè lòt nèg. Ou ka jwenn yon lòt bon nèg ki fè. Gade mizè n ap pase la, ok. Wi, m konsyan n ap pase mizè. Tout sa n ap. Pito nou soufri nou pote bon nouvèl. Please. Pa foure Nayou ladan l, m renmen w, m renmen Nayou. M pa vle pwoblèm rive nou. Fè m favè. Ok? M ale, m pa ta renmen sa repete ankò. Ok? Pa gen pwoblèm. Mezanmi pitit, m kwaze a yon nèg avanyè. On nèg? Ooh! Non, nèg la chèlbè, nèg la bòde pitit. Mwen menm mwen te bèl, ou konnen kiyès mwen ye. Ou pa bezwen di m, m konnen. Lè m ap fè ti womans la, nèg la nan fè ti lago, nan kouri mache nan ti pak la, ale anba. Vin pi bèl. Pandan w vin la pitit, m pa ko ap vini mwen pou ti pipi a. Pandan w vin la wè menm pipi kenbe m. Oh my God. Bonswa. Bonswa mesye. Se ou menm k ap bay sè m nan pwoblèm nan? E sè w? Wi, se sè m. Se gran sè m. Tout moun bèl nan fanmi an. Ou anfòm? Wi, mwen anfòm. E ou? Mwen byen. Ok. Se yon bèl timoun wi. Oh, sa w bezwen nan bèl timoun? Ou bèl tou bèl. Ah bon? Wi. Et ça veut quoi? Sa pa fè anyen. Ah, pardon. Ou pale ak mennaj ou? Augmentation? Ou pa janm konnen. Ah bon? Sa vle di ou renmen avèk sè m nan etou ou gentan wè nan mwen? Pa vre? Sa se yon pwoblèm? Wi, se yon pwoblèm. Dayè, avèk sè m ou renmen. Non, si w vle, m gen dwa kite a sè w la. Quoi? Tonnè kraze m ak ti sè m sa pou ou. Sa gen la? Sa gen la cheri? Sa pa Li di tonnè kraze m. Li pa janm ap sèmante non, sa l gen la. Oh non. Yo di l ap sèmante. M di tout fanmi an bèl. M di tout fanmi an bèl poutèt sa. Li di tonnè kraze m. Ah, li gen timoun tèt cho. Li gen timoun tèt cho li ye vrèman. Ya. Men nou tout bèl vrèman. Mwen tou pi bèl toujou. Mèsi. E mwen k pran nimewo 1 nan fanmi an. M gen chans tou. Ou wè sa? Yeah. Kòmsi ap modi pikan. Te lontan m ap tann ou. Depi m pa wè w. M pa wè w vre depi lè sa. E nan telefòn sèlman w rele m. E jou sa, si dam sa pa t vini, m ta pral fè lobèy. Men dam nan deranje m wi, m vin lakay la. Pandan m kouche mesye m ap fè vizyon, m wè dam sa. M pa jwenn yon bout baton kote m te ye a. M t ap kale l nan pye l. Ou t ap gen rezon, ou t ap gen rezon. Granmoun sa e konsa l ye. Epi ou menm, sa w fè konsa, sa w fè konsa ou menm? Oh cheri. Epi ou rale, ou wè medam yo ap goumen, ou rale yon tchep dèyè w ap manje. Oh, sa m fè pou granmoun nan? Kot tchep sa te ye? Mwen te priye, m ap priye Bondye pou granmoun nan fè kè, fè tansyon wi. Wi, l ap touye m, l ap tou fè yon fòt sou tèt li. Ou pran laj pasyan sou li? Of course. Wi, m pa ta fè. M fè sa m pa konnen. Non men ok, pa beze pale. Se kòb sa pou nou jwi lè fin mouri. Ou pa beze pale. M pa touye l non, m pa di w sa pou touye l non. M pa lougawou. M pa lougawou. Men l ap fè kè. Paske m pap bay legen. Pa gen lòt kote pou nou te al ansanm. Pou nou te al nou de, mwen moun ap fè nou pase la. Non. Pa gen chanm. M pa gen yon chanm. E vre, chanm ta anvi wè w lan. Pa gen kote la, pa gen chanm. Tou senpleman. Ya cheri, di m ou pa ka al nan chanm. Non. Moun ap peye pase la cheri, m pa ka chita la konsa. Non men cheri, m oblije, m pa, ou konnen e kay manman m mwen ye, m pa ko gen chanm. Kay fanmi mwen ye. M ka viv bò kote w la, men m pa ka al nan chanm. Non. M gentan pran kè m nan rete la, m gentan prale. Gentan ale? Ya, m gentan prale. M ap vini yon lòt lè. Lè. M ap fè w konnen nan semèn nan. Ok, ok. M fè nan ti pati. M kontan wè mesye. Wouch. Nèg la santi bon, li gon pafen sou li. Ah! Te anvi wè l depi lè m pa wè l. Peze m. Oh. Ah, men sa m renmen la, m renmen. Ah. Sa byen kè w kontan konsa sè m. Men pye w. Nèg la te vin la, m fè ti met pye m sou. Nèg la te vin la. Ah bon. Tati. Wouch. Nèg sa yo gade yon vakabon l ye wi. Talè m annik vin la, m vin chita la. Li gentan ap koze avè m, ap di m konsa ke oh m bèl. Kounya m nan telefòn mwen konsa, l ap di m konsa oh se avèk mennaj mwen m ap pale. M di l wi ak mennaj mwen m ap pale. Li gentan ap mande m sòti, oh pou n al nan lapisin, pou n al nan plaj. Li gentan ap ofri m tout bagay. Jan w wè m di w la sè m, li di oh, oh mwen bèl, oh e pa tout fanmi an ki gen bèl moun, bagay sa yo. L ap di m, sè m, m pa renmen nèg sa pou ou non. Ou kwè sa w ap di a e vre? Wi sè m, e pa manti m ap ba w, se laverite. Piga, piga se paske w wè m renmen nèg la epi w ap ban m tout pawòl sa. Non sè m, kòman m ta fè sa, ou se gran sè m. M pa kwè w ta, m pa kwè w ta, m pa kwè w ta bezwen pran nèg mwen nan men m pou w ta ap di m tout bagay sa sou li paske ti gason an vini l chita la kote m mete l la e la l rete. M pa kwè, kote l gentan pale tout pawòl sa avè w. Ok sè m, sa vle di ou pa kwè m? M konnen w byen wi. Ou pa kwè m? Ou pa kwè m antanke sè w non? An mwen tande pawòl ou a. Ok, m te gen yon vwèl la m ap fè w tande. Fè m tande mwen. Tande.